De nos jours, on pakèt legliz ap fè live sou YouTube avèk Facebook. Men gon pakèt bagay ki toujou ap pase ke anpil moun pa renmen. Dèfwa kapab gen yon bwi k ap fèt nan background nan, kote ke moun ki live sou YouTube avèk Facebook an, yo pa renmen tande vye son sa yo. Se sou videyo sa a, m pral pote kèk ti konsèy pou nou, kisa ke nou dwe fè pou ke nou evite pwoblèm sa yo. Rete branche, n ap vin avèk plis presizyon sou chanèl pa w la. Chanèl jan li ye. Check. Nou konnen avan m kòmanse avèk videyo m yo, m toujou salye ou menm ki te subscribe, like, epi ou te pataje videyo yo, m ap di w mèsi. Paske san ou menm, jodi an, m pa t ap ka vin pote konsèy sa yo pou operatè ki andedan legliz yo, kote ke y ap itilize swa miksè ou di mwens konpitè ki genyen kamera ki konekte avèk li an. Enben, m ap di nou mèsi. Pa bliye, ale anba ekran an sou lamen dwat, klike sou subscribe, like, epi pataje e videyo avèk tout fanmi e zanmi ke nou genyen yo. Kounye a, premye konsèy ke m genyen pou tout operatè yo. Nou konnen andedan legliz genyen pakèt ministè, men sou ministè ke m pral chita jodi an se sou odyo videyo. Kote ke se sa ke mwen menm ke mwen fè. M sonje epòk lè ke m te konn abitye fè, m te konn opere nan, sou yon sistèm, e kisa ke m te toujou fè mwen menm? Pandan ke m nan wout, m ap vin legliz, m kapab priye. Si ke m pa gen tan priye pandan ke m nan wout lan, ke m ap vin legliz lan, but mwen fè li andedan bout lan. E konsèy sa ke mwen menm, ke m ap di nou ke pou nou fè, tout operatè yo, m ap di nou ke pou nou fè, il faut que avan ke nou manyen whatever sa ki andedan bout lan, il faut que nou priye sou li. Paske travay sa ke n ap fè a se yon travay ki vrèman enpòtan. E dèfwa, pandan w ap vin legliz, ou kapab gon bagay nan wout lan ki rive epi ke ou menm ou fache. Sa ka rive pandan ke w ap antre andedan legliz lan pou al sèvi, gon moun ki fè w fache. Men, le moman ke ou andedan bout lan, pou retire tout pwoblèm sa yo, il faut que ou priye. Sinon, tout retransmisyon live la kapab mal pase. Paske ou pa santi ke ou byen nan ou menm. Se poutèt sa ke m ap di w, priye lè ke w rive andedan bout lan pou ke pwoblèm sa yo pa rive. Dezyèm konsèy pa m pou ou, se kesyon de timing nan. Men, timing nan gen yon kote ke l ap rive, ke l ap vin mache avèk kesyon ki rele disiplin nan. Lè ke m pale de disiplin, m pa pale de kredo legliz lan ke tout moun dwe swiv. Non. Se pa sa. Disiplin pou mwen nan sistèm odyo e videyo, se yon kesyon de kisa, ou di mwens ki non moun ki pral dirije an, ki, paske nan yon sistèm odyo videyo, lè ke w ap fè retransmisyon live, ou ta sipoze genyen lower third, ou ta sipoze gen lyrics yo, chan yo, e, ou di mwens Bible yo, tout sa yo fè pati de retransmisyon live la. Men, e gen anpil moun ki pa respekte lòd yo. M pral ba nou yon ti story ki pral rezime sa ke m vle di a. Te gen yon sistèm ke m te fin monte pou yon legliz, bèl sistèm, tout bagay fonksyone. Lower third fonksyone, Bible fonksyone, e chan yo fonksyone. Tout bagay ap fonksyone a mèvèy. Men, kote ke m pral antre nan kesyon de timing avèk nou an, mwen rive anndan legliz lan 30 minit avan lè. Paske lè ke m fin fè yon sistèm, il faut que mwen train moun nan ki pral itilize e computer a, sistèm nan. Kounya, le moman ke m rive 30 minit avan, mwen mande dirijan an, Ok, èske ou ka ban m chan yo ou pral chante yo, ke pou m kapab gentan pwojte yo, pou ke moun ki andedan legliz la kapab viv li, e pou moun ki live sou YouTube avèk Facebook yo kapab gade chan an. Misye di m konsa, non, se pandan ke l ap dirije ke tout chan yo ap vini. La, si w gade byen, se yon kesyon de timing e disiplin. Time nan, mwen te la avan, 30 minit avan lè, epi disiplin nan ke dirijan an pa genyen an, se paske li pa prepare sèvis lan. La, yo kapab al di ke, oh, m gen bezwen chan an parèt sou ekran an, e poutan ke dirijan an pa ba ou l, paske chan yo, il faut que ou ranje yo, ke pou tout bagay ka kowòdone. Paske fòk ou la 30 minit avan pou ke ou ka kolekte enfòmasyon yo, asavwa non moun k ap dirije a, non pastè a ki pral preche a, e pasaj biblik yo, tout sa yo dwe la. M ta renmen ke ou menm k ap gad videyo sa a, ou se yon operatè, panse avèk li. Alright, panse avèk li. Ok, konsèy sa, sa se youn nan konsèy pou mwen menm ki pral chita sou miksè ki andedan legliz. Nou konnen nou genyen miksè analòg e miksè dijital. Kounye a, anpil legliz ap itilize miksè dijital la. E cela veut dire que li kapab, ou ka kontwole l pandan ke ou nan booth lan, e ou ka kontwole l avèk yon iPad ou di mwens yon computer ki nan men ou, yon laptop. E se la li vin yon pwoblèm. Paske nou kapab rele sa disturb, disturb. W ap disturb yon sèvis. Se pou mwen menm gen plizyè faktè ki kapab koz sa rive. Kameraman, sa se legliz k ap sèvi avèk kamera ki sou tripod yo. E paske sa rive ke te gen yon legliz ke m t al prepare yon sistèm, lè ke m gade jan bagay yo ap fèt la, li pa bon, paske kameraman nan ap leve avèk tripod la, li mete l sou yon lòt bò ki pou l kapab pran yon better angle, e m di non. Sa te disturb mwen andedan sèvis la. Gon lòt lè ankò ke m t al nan yon legliz pou wè moun nan k ap fè son an, li gon iPad nan men l, l ap mache, l ap monte sou chè a pandan ke mizisyen yo ap jwe, l ap mache tout anndan legliz lan avèk yon iPad. Non. Disturb. Ou menm k ap opere sou yon miksè, ou menm k ap opere sou yon kamera, yon bagay konsa ou pa sipoze fè l. Paske tout moun ki vin legliz lan, ou di mwens moun ki chita online la k ap gade sèvis la ki pa kapab vini an, moun sa yo, yo p ap edifye. Raple nou byen ke live la nan mond evanjelik la, se pou mwen menm se yon evanjelizasyon ke li ye. Se yon mwayen ke se pou ke nou evanjelize. E depi ke nou pale de evanjelizasyon, nou konnen ke a lèd de live la, ou kapab sove yon nanm. E gen moun ki kapab beni atravè yon mesaj. Gen moun ki kapab menm konvèti tèt li, menm lè ke se yon pastè ki ta sipoze priye pou li, men nan li menm li kapab konvèti avan ke li vin vizite legliz la. E sa tou kapab koz moun k ap gade ki sou computer a ou di mwens telefòn nan, sa ka fè l pa ka vin vizite legliz la. Se poutèt sa ke m ap di nou, il faut que nou evite disturb sèvis la. Ou menm ki se yon teknisyen, ou menm ki se yon operatè. Alright? Yes, se kounye a ke m vini avèk katriyèm konsèy la. Konsèy sa se yon konsèy ki vrèman enpòtan pou ou menm ki se yon operatè pou pa fè erè sa. E m raple m, e sa pa fè lontan ke m t ap gade yon live sou YouTube avèk Facebook, yon legliz ki pa t kapab ale live depi computer li. But operatè a pran telefòn li, li mete devan ekran computer a, e pou ke li kapab ale live depi telefòn li an. Men, il faut que nou pa bliye, telefòn sa, li gen yon microphone ki entegre ladan l. Kote ke l ap kaptire, l ap kaptire tout son ki andedan legliz lan, e l ap kaptire mye son ki andedan booth lan. Cela veut dire que, whatever sa ke ou pale andedan, ou move on chèz, ou ekri yon bagay, l ap kaptire l. Se son an, l ap kaptire son an. On bagay konsa ki rive ou menm, konsèy pa m pou ou, paske ou se yon operatè, ou pa yon teknisyen, ou ta sipoze kontakte pastè w la le plus vite que possible pou fè l konnen kisa k ap pase a ki fè ke son an li retwouve l nan eta sa. E konsèy pa m ki pral trè trè senp, ou pa sipoze mete sèvis la live toutotan ke pastè a li pa kontakte yon teknisyen ki pou refè sistèm nan. Toutotan ke l pa fè sa, m ap di w sa. E lè ke ou mete l live, ou konn kiyès yo pral pale mal? Operatè a, ou menm ki se operatè a. E yo pral gade legliz la mal, e y ap di ke legliz la ap travay nan medyokrite. E sa p ap ankouraje pèsòn moun vin vizite legliz la. Konsèy sa a, piga w mete l live. Si toutfwa ke ou gen bezwen moun gade w trè trè byen. E se menm moun ki andedan legliz lan lè ke sèvis lan fini, epi li ta renmen al tande sa k te pase an, mesaj la, epi ke li pral tande tout bri sa yo an background. Lè konsa, a, operatè a pa bon. Ebyen, guess what? Se sou do w sa ye. Alright? Pa fè sa, pa mete sèvis lan live. Kounye a m fini avèk videyo a. M ap di mèsi du fait ke ou te pran tan ou chita ke ou tande ti konsèy sa yo. E kote ke konsèy sa yo ap ede w pou kapab fè retransmisyon legliz ou an trè trè byen. E pa bliye ale anba ekran sou la men dwat, klike sou subscribe, like, epi pataje e videyo a avèk tout zanmi e fanmi ke ou genyen. Sonje, ale nan pati comment lan, mete konsèy pa w la. Mwen menm, maybe on jou ke m a fè on live, ke m fè on deba sou li, kote ke ou menm m ap pèmèt ou, ou ka rele e nan telefòn pou kapab patisipe nan live sa ke m genyen ke pou m fè a. Rete branche, n ap wè nan lòt videyo a.